Ou pral kouvri an pay, menm jan. Paske sistèm nou an, nou eseye trè rete a la kanpay. Tankou wè jan nou kouvri bagay sa yo la. Pa egzanp, si nou vire la, n ap wè jan sa kouvri an pay. Tu vois, jan konsepsyon an fèt lan, li kenbe yon frechè. Moun ki anba l la pa janm vrèman ekspoze a yon chalè entans ki ka fè ke li pa anvi ret la. Se fè sa ou t ap di moun nan te. Tu vois? C'est exact. Se avèk yo ke m fè de anga, men se yon kado yon zanmi. Men Jacques, m gen enpresyon ou te konnen sa w ta pral fè ak yo. Ou vle di m ou rive ou wè li bezwen debarase, ou di bon, bon pran. Nenpòt bout fè. Bon, m ap di w yon lòt bagay ankò, gon dezyèm zanmi m. E m pral montre nou. M pral montre nou. Paske sa nou wè yo ye. Bon, e poto. Se de poto lanp. Wi, wi. Ou wè jan m kouvri, jan m fè sa yo. Sa yo se de bagay kòmsi m ta di w se envansyon mwen, se e ou wè kay sa, ou wè sa, ou wè sa, m mèt fè tout sa m kapab. M pa ka rache l. Men li pa plante non. Jan m fè l la se koupe. But guess what? Se yon zanmi m ki pral jete yon bann poto limyè. Vann poto limyè. Misye konn vann poto limyè a leta, misye konn vann poto limyè dadadada. Epi kounye a la, m al wè misye nan biwo li epi n ap bay blag. Epi m tande misye k ap fè move siy. Pou gen bato poto k ap rantre. Te la epi m ap gade misye. M di misye, ki genyen de enpèfeksyon, de defektyozite, kòmsi m ta di w, ki pa ka sèvi afen ke yo, donk yo pa ka vann yo. Epi, m di misye, konbyen yo ye konsa? Misye di m, a gen 36 poto sa yo la, m pral fè bato a vini. Epi m di misye, tann mwen yon moman, epi m rele yon chofè ki fè Wanament Pòtoprens, m di misye, vin jwenn mwen tèl kote. M pa vle di ki kote pou nèg yo pa di se reklam m ap fè, de nèg Valerio Canes yo wi. M di vin jwenn mwen, mwen avèk yon nèg ki rele Xavier, Xavier a se zanmi mwen. M di tout poto yo, m vin avèk yo, m mete yo anba yon pye mang nan jaden an, men m pa janm konn sa m pral fè avè yo. Epi se lè m ap fè ti kanal, epi m di ok, donk pou envante yon bagay ki nouvo, fè de, epi m koupe dèyè yo, fè yo vin tou won, m fè baz la dabò, epi lè m fini m plase yo, epi m gen nèg sa yo nou pral wè la yo, se yo ki fè akonpanye l. Donk dlo, pisin, bagay sa yo se toutafè nòmal. Men dans le fond, se kòmsi m ta di w lè w gon tandans ke w vle fè peyi, men ki jan pou w abòde l, e nou pa bezwen gwo lajan pou sa, ou bezwen bon, ou bezwen volonte avèk lè bòn manyè. Donk, tankou w wè misye, ou pa bezwen deranje l, men ofon, sa se, ou wè se yon ti edifis ke nou drese. Men se de ide ke m egzekite, kòmsi m ta di w, ala mwen menm. Se yon edifis ke m drese pou m fè l rantre nan dekò yon apatman. Ou wè apatman ke m ap fè la? Tu vois cet appartement? Se yon apatman ki pral an bèl vitre, tout espas vit yo se vit ki pral ladan yo. Epi la pral gen yon ti salon toutafè natirèl. Ti salon sa a leksteryè, li pral kouvri avèk yon twal ble, epi sa pral kouvri avèk tòl, men sepandan tout sa yo pral an vit, epi ou gen dwa pase la, moun ki anndan apatman an, w ap wè l. Sa vle di ke si gon fanm k ap benyen, si gon gason k ap benyen, w ap annik wè l. Sa vle di, si l pa vle w wè l, l ap annik fèmen rido l, men si l ouvè rido l, w ap wè tout sa k ap fèt. Donk, e nan apatman sa, nan do l, ou wè m drese yon lòt edifis anlè a ki pral gen de chanm. Donk, jan m konstwi, m fè an sòt ke lè ou rive nan espas la, tout sa w jwenn kòm edifis yo fè pati, kòmsi m ta di w, de dekò kote w pral viv la. Donk sa se yon apatman. Wout sa pral mennen w vè zou. Zou a kote nou pral gen makak, wistiti, zwa, pan, chen mwen, tout yon seri de animo se la l pral ye. Donk la pral yon pòs de gad pou ke moun ki la a kapab siveye sou timoun k ap rantre la a, si gon difikilte, k ap sòti la a, si gon konpòteman inapwopriye pou siveye. Men la pral gon ti salon a syèl ouvè, byen antandi, ki pral sèvi de salon, epi anndan an pral gen ti kwizin li, yon chanm transparan, twalèt li. Sa se tip dapatman ke w jwenn kòmsi tou natirèlman. Se yon èv atistik a mon avi, men se, m pa enjenyè pou m panse l. Men si w byen gade, si w vin kanpe la, m pral fè w wè. Nou tout vin kanpe la. E nou pral wè sa ki ekspoze vè nou. Kanal Rice. Sa vle di moun k ap vizite m nan, depi l rive la, Tousuit, sa enterese l pou l al chèche konn ki sa k dèyè a, e se la ke ou pral wè m fè ekspozisyon de diri Ti Kannal, diri Jakito, paske lè moun nan fin rantre, li fin wè pisin, li fin wè restoran, li fin manje, men fwa prale rantre nan forè a davantaj. Donk chak fwa w prale rantre, ou depoze yon evènman jiskaske w rive nan vilaj la, pou ke moun nan pa santi ke l fè yon wout anvan l rive kote l prale a, pou ke tout okou de wout li gen yon bagay ki enterese l. Yon sòt de istwa. Yon istwa. E chak kote l pral travèse, ou pral fè l peye yon kòb. M pral di w, arive la pou travèse la, ou gen 5 dola pou w peye. Men sinon, w ap kanpe gade l lwen. Ò, ou bezwen konn sa k anndan an la. Se klè, se klè. Donk, m mete yon pòs de peyaj. E si w pral nan zou an tou, m pral mete yon pòs de peyaj la. Donk, otomatikman, si se zou ou pral ladan l, m gen dwa di w 5 dola. Men 5 dola la, w ap pral ladan l, ou gon pòs de peyaj. E si w pral nan night club la, chak kote m rive, m gon yon edifis ki drese, paske m konn ale nan peyi touristik yo, nèg yo pran tout kòb ki nan pòch mwen. M ale o Vyetnam, m al yon kote yo te jwe fim King Kong nan. Mezanmi, moun yo pran kòb nan men m, yo pran kòb nan men m. Chak kote m pral rantre, yo di, pou w ka al gade sa, fò w bay yon dola. Pou w ka al gade sa, fò w bay yon dola. Donk, m ap fè Ti Kanal la yon bagay konsa tou, pou pèmèt ke chak pòs de peyaj yo mennen w vè yon bagay entrigan pou pèmèt ke lè w rantre anndan la, m fouye w jan m vle. Pral gen moun ki pral akonpanye ansanm avèk nou Evidaman, de gid, de gid, de moun ke m pral fòme. Pa egzanp, si w vle, ou di w pral wè bèt yo. Se timoun pou ti pe ap abitye wè. E nou ap kòmanse wè kote ke m konsève desen mwen, kote ke zwa yo ye, kote ke pan yo pral ap voye. Donk, lè m di w nou pral rantre nan zòn sa a, moun ki sot nan zòn nan poko rantre ladan l. Ou pral bezwen peye pou al wè sa l ye. W ap sou sispens se sa. Avan menm nou sòti, nou wè ke gen dè enstalasyon idwolik, m ta ka di, piske m wè sa e pou ki sa yo ye? Tout sistèm sa a nèt awoze. Sa vle di ke m gen 4 ekta de tè ki awoze totalman. Donk lè m pati ponp lan, m fè lapli natirèl mwen nan pak mwen. De fason otomatik, ok. M fè lapli natirèl mwen nan pak mwen an ka de sechrès, depi gen peniri de dlo, mwen menm m pati ponp mwen, bow, tout sa yo ap pwote dlo pou ke bagay mwen pa peri. Se yon gwo bagay wi, Jacques. Wi, e se pa kounye a m fè l, paske se depi m konnen m rantre nan ide pak la, se konsa m te wè lòt pak Kiba a, donk se li m ap fè. Senatè, n fè yon ti tripotay. Gen moun ki di tout bagay sa yo se paske w gen lide tounen sou sèn politik la. Ba yon repons. Ou wè sa se ide politik. Politik se kraze peyi. Fè peyi pa menm bagay avèk fè politik. Se sa k fè m pa ka tann pou gen eleksyon pou yo wè, kèt, apa misye pa kandida. Epi aprè kite bouda m trankil wi. Donk, selon ou menm pa rapò a tout sa ke nou sot pale la, Non monchè. èske politik Ayiti se biznis, se Wi, se osinon pèfòmans? Les entrepreneurs politiques haïtiens, yo, y ap fon ti kòb. E sa k fè yo fè l a nenpòt ki pri. They don't care. Elektrisite w ap al alimante, w ap mete kouran. Donk sela vle di ke ou wè sa a, li pral gen de lanp, tankou si limyè sa gen dwa ble, limyè sa gen dwa wouj, limyè sa gen dwa ble, limyè sa gen dwa wouj. Lè w kanpe de kote w kanpe a la, limyè yo pwojte fap epi w ap wè ble e wouj. Sa di ke tousuit ou, waw, m ann Ayiti. E si w pase pa dèyè l tou, w ap jwenn jan nou fè elektrik, w ap jwenn koulè drapo a ki dan la sware envite w. E sou do sa a, m petèt pa resevwa yon gwo moniman ki se yon gita. Sa di ke gita lan pral kanpe tou limen avèk tout fil li, tout bagay bay tèt chaje. Ann Hollywood. Evidaman. E poukisa se gita ou chwazi? Èske se paske, èske ou se yon gitaris? M gitaris. Se Tinès ki montre m jwe gita. Se Tinès Salvan, se te pwofesè gita m. Donk, san dout, se sa k fè ou konn enspire anpil bèl chanson konsa. A wi, mwen. Souvan, sa vle di lè yon moun gitaris, se sa a jwe anpil. Wi, anpil melodi. Donk, nou ale la vè vilaj lan, kankou ou ka wè tip de kantite pye zoranj, sitwon, l ale. E si w vin kanpe la, si w vin kanpe, se konsa yo ale jiska lafen. E mezon m pral konstwi yo, m pral konstwi yo anndan sistèm nan san m pa rache pyebwa yo. Paske tout kay yo, tout espas yo deja rezève pou de petites maisons. Nou pa pral fè de gwo kay, e kòmsi m ta di w bagay, men w ap jwenn de apatman, ou ka jwenn yon trantèn de peti apatman ki ka resevwa yon koup, e menm yon pitit, gen nan yo ki pral gen de chanm, gen nan yo ki pral gen yon sèl chanm, epi ou pral jwenn yon kantite chanm dotèl nan kwen an la ki pou moun ki gen, epi gen gagè lan de lòt kote, gagè lan se yon espas ki pral gen de gran ekran, ou gen dwa menm, kankou m ta di w, w ap swiv yon pari kòk k ap fèt o Brezil, kote ki gen bat kòk yo, epi moun nan ap parye kòk, pandan ke li Ti Kannal, li nan yon espas de lwazi, li nan gagè k ap fèt jis o Brezil. Donk ou gen satelit, ou gen tout yon seri de bagay ki pral mennen w vè sa. Ki estrateji menm n ap defini, tankou moun sa yo ki pral vin abite anndan, pou, anndan vilaj la, pou respekte lè nòm? Bon, sekirite, epi nou gen gid, nou gen fòmasyon, epi m pa ka ba w manti, tout sa yo, ou pa bezwen mande. Pou yon nèg gen sa yo nan tèt li, fò li gen yon madanm byen kouche. Donk madanm an m se yon moun ki byen enbi de sa k ap fèt la, pitit an m tou sipoze byen konprann sa k ap fèt pou kontinye. Son, kontinye. Kilè ou panse sa ka fini? Quinzaine de jours. An 15 jou paske pou le tan ke Sen Valanten, paske sa se yon chanm ki la tou, epi anba a se twalèt, se sistèm sanitè lan, blòk sanitè lan, paske lè ou gen tout moun sa yo la, fòk ou gen aksè a twalèt pou yo bagay. Epi, Ida pa bezwen kouri, yo p ap filme w machè. Ou pa di sa. Bon. Donk espas sa se kote k pral gen espas kwizin, kote k pral gen fou, m poko pare pou n fè gran vizit ladan li, men pral gen patisri, pral gen restoran an fèmen, men m ap fè nou, malgre chanm mwen tou natirèl, se pa pou di w se bagay ki gen rapò avèk letranje non, m pral ban nou tout sekrè isi a, pa gen yon mèb ou wè la ki se pa Ayiti ki fè l. Tout sa yo se fabrikasyon de bòs ayisyen. Jan w wè yo fèt la la a. Tout se de, tout se de envansyon tipikman ayisyen. Donk se, si w wè ti dezòd, pa enkyete nou, se pa paske. Sa a se yon ti pisin ki kwaze avèk gwo a. Mwen chita la avèk Jakito, lè m t ap fè sa, epi li di m konsa, Jakito a se pitit gason m nan. Li di m konsa, bon, papa, sa se gwo pisin pa w, kote piti pa m nan? Pisin nan, m di l n ap tire yon pisin menm jan, epi nou kwaze l, nou fè l fè X lan, epi nan semèn pwochèn, misye chita la, m chita la, m di misye, wè w gen pa w, m gen pa m. Men kounye a, li di, lajan pa m nan, pou mete l akote pou mwen, lajan pa w la pou mete l akote. Donk, tout timoun ki benyen nan pisin sa a, lajan sa a, ale nan depo pou misye. E se gwo yo ki pou mwen. Men li gon bagay ke w di, ou di ou chita ansanm avèk Jakito, ki se pitit pa w la? Wi. Pitit pa w la se Jakito l rele? Se misye ki rele Jakito, mwen se Jacques Sauveur Jean. Oh! Men tout moun se, tout moun se Jakito yo rele w sè dènye tan. Egare, egare. Ewo. Plas dè Ewo se premye, se premye moniman ki drese la. Se Desalin. Tu vois, nou trè akwoche a lideyal desalinyen. M se nèg konbyen m ta di w, e sa k fè m okipe nèg k ap pale menm. Tout nèg k ap pale m di yo mesye fè afè nou paske mwen menm anndan tèt misye se la m pwize tout enspirasyon m. E m pral di w m reprann fraz sa a, yon ti fraz trè senp men si nou gade n ap wè ke se nan plas Desalin nan, place des héros ki genyen qu'il est obligatoire de reprendre l'initiative historique stoppée par l'assassinat de l'empereur Jean-Jacques Dessalines en 1806, qui était de bâtir une nation sur des valeurs justes et équitables, dont la prospérité des nègres, par les nègres, pour les nègres, dans un pays nègre. Donc le noir, la reconstruction de l'homme noir, pour moi, doit passer par laisser accès à l'homme noir à la prospérité. Pa kite, kòmsi m ta di w, liks fè ti nèg la konprann se Sendomeng pou l al jwenn bèl bagay. Si se pa Sendomeng, li p ap jwenn yon bagay ki bèl. Donk, se ide a sa. Plas. Ou ka wè, sa se de tèt lyon. Se nan do yo ke w ye, men si w te devan yo, ou gen dwa al pran l apre, w ap wè se de tèt lyon. E lyon an, se dat de nesans mwen. M se lyon, m fèt 6 out. Ok, m se lyon. Men mentnan, madanm mwen ki se yonn nan moun ki kwaze avè m pou fè ide yo, se pwason. Donk otomatikman, nou mete tou de moniman sa yo pou senbolize egzistans familyal la, pou abitasyon an konnen ke manman fèt de natif pwason e papa fèt de natif lyon, Jakito, se apprendre ou à laisser. E yonn nan bagay ki enpòtan pou mwen, ou wè kay sa a, se yon ti kay ki senbolize e pou mwen, leta dam. Eta dam tout evènman an paske ou wè, ou wè, ou wè sa a, koulè sa a, kamouflay militè a pou mwen menm son, son bagay ki eksplike yon fòs de karaktè, tu vois, e se li ki senbolize tou prezans ti mesye Bsap yo ki te nan kote wès kanal la lè dominiken yo menm te anfas ap danse di ke kanal la p ap fèt e Nèg Bsap yo menm te adwat di kanal la pap kanpe donk bravo nèg sa yo m te vle rann yo omaj anndan ti kanal e sa ankò ke w dwe konprann, tout istwa lan kòmanse avèk pisin sa a ke nou konsidere kòm, ou wè se yon etwal. E dlo a lè l ap vini, li sòti la. Sa di lè dlo a vini, li tonbe la. Se kòmsi se venu du ciel, tombé du ciel, dlo ki sòti de la tête d'une étoile, ce projet ki se yon pwojè pou mwen menm artistique, donc je me considère comme l'étoile ki pwodui l'élément, e ou ka wè nan chak ke etwal yo, ou jwenn yon ke pwason. Sa vle di ke mwen kontinye avèk ide a, ou wè nan chak pwent etwal yo, se kòm ta di w ou jwenn desen, donk ke pwason ki plonje vè lamè e ki pwodui e dlo a ki fè ke rivyè lan, ou wè ke m fè pisin nan tankou m ta di w se yon rivyè. Sa vle di ke li pa yon bagay ki tou dwat. Donk rivyè pa janm dwat. Donk ki fèt tankou se rivyè e ki desann vè lamè, kote ou jwenn pwason, akwaryòm, pisin epi vè le fon di syèl. Donk se yon bagay toutafè kalkile. E la, pou timoun, kote m pral mete jwèt, sa vle di ke m pral enstale de sèt de jwèt ke timoun nan ka vini pou jwe. E la pral gen yon lòt sèt de jwèt kazino, kote ke lè sa fin kouvri, ou pral wè nan mitan gon tab biya ke moun ka vini, ou jwe biya, epi ou tou, ou ka jwe ti kazino nan machin. Lè ou rantre la, ou ale vè studio de beauté, kote ke gen moun ki pral gen sal masaj. M pa vle fè pran twòp tan avè nou, men gen yon espas kòmsi m ta di w yon ti kote ke w ka, si gon ijans medikal, yon bagay kote gen moun, w ap jwenn yon ti klinik la, e ti famasi, sal masaj, etsetera, studio de beauté. E la se izin dlo a. Izin dlo a se la ki pirifye dlo ki pral nan izin glas la. Izin glas la se li ki ba w posiblite de pwodui glas, etsetera. Donk flan sa a se yon flan. Li genyen anpil bagay pou m ka fin fè mizanplas yo ladan li. Pandan w pale de izin glas la, tou dènyèman m wè ke ou te ap, glas t ap fèt. Evidaman. Èske genyen moun ki deja vin ap pran glas chak jou la? Fonksyonèl. Fonksyonèl. Kòm sezon an se sezon frèt, m poko bay, men m ka pwodui 125 blòk glas de 25 kilo chak 8 èdtan. E dlo pirifye. Donk la nan inivè pa m nan, nou rantre nan night club lan. Ou wè sa se pis dansan. Sa se la moun pral danse. Donk la se la djaz lan pral jwe. Nenpòt òkès, Tropicana, Septan, Nu Look, T-Vice, penenpòt djaz ki vin jwe a la pral jwe la. E kay sa a pral sèvi kòm kay ke mizisyen yo desann avèk de apatman. La ap gen 5 apatman, 1, 2, 3, 4, 5. Donk lè sa a mizisyen li pa bezwen al kenn lòt kote pou l kapab desann. Se menm kote a l desann, se menm kote a ke y ap al jwe bal yo, fè tout afè yo. Donk se de anga, sa vle di VIP. E de lòt kote, se yon lòt gwo pisin ke m ap pral fè nan menm stil la. Se de apatman pou moun ki pral vin nan pisin, pou bagay sa yo. Donk espas sa yo m poko manyen yo. E pi, ofon, se ti vire sa m fè avè nou. Donk m sa kote la ye. Anpil nèg p ap vle kwè sa. Jan w wè misye tou dousman la a, se li ki fè tout chapant sa yo. Sa vle di ke tout design sa yo, tout kouvèti sa yo, se misye. E nèg sa yo, lè y al lakay yo, chagren nan kò m paske m ta vle yo ret la a minui pou n ap travay, men yo parese. Depi 6 è yo prale. Ou wè? Apre sa, rive nèg sa a, se Kijan yo rele w? Ivenson. Hein? Ivenson. Ivenson. Nèg sa yo gen istwa yo, se de nèg ki t ap pase ap al Sendomeng, epi m di mesye, kote nou pral la? Yo di, an nou pral Sendomeng pou ret la. Epi misye se gen gwo bòs li gen kay li al pran pòs bòs li sou mwen la. Al pral fè m peye l pou sa l ap fè a. Lè w te wè misye ap jwe bòs? Non monchè, se la misye pran, nou di n ap bay misye metye, fè tout bagay. Se yon gwo bagay ke w di la wi. Majorite jèn gason k ap al Sendomeng, depi m wè w gen metye m kenbe w. Jak, bon m di w yon bagay. Petèt ou ka konn tande l nan lari a wi. Ou konnen gen anpil moun ki di Jak Sòlè pa yon bon moun? Wi, pwoblèm pa yo. Ou pa ka bon moun w ap fè peyi. Yo menm y ap fon ti kòb. Paske mwen, lè pandan m vin la mwen se lekontrè. Se nou fò kreye antrepriz sa, tout moun sa k ap travay la, tout bagay sa yo. Kite m di w, si w bezwen tande yon nèg k ap pale mal, se yon nèg ki vin la, l vin dèyè yon kòb prete, l p ap remèt, epi kounye a l pa jwenn ni tounen, l tounen vin tounen apre nèg vòlè konsa. Se kòmsi m ta di w mwen menm, se pou m ap chèche lajan ba li, e san l pa travay. Donk mwen menm moun sa yo, lè yo pale, m pa okipe yo. Men nèg k ap chèche travay yo, m travay avè yo. Tu vois, donk, se yon zòn trè frajil, se yon zòn marekaj, ou wè pou fè fòs pèdi jan se difisil. pou m fè fòs pèdi ki pou sèvi sa, dlo a tèlman pre, ke se yon gwo bagay, jis kounye a m poko ka fin bloke dlo a. Paske se sa k fè ke m oblije kite l ouvri, m poko fèmen l. Epi, ou konnen, lè w konstwi nan zòn ki gen dlo, ta wè sa, ou ta konprann se yon bagay senp. E li pa senp. Sa a se li ki drene tout espas la. Lè gen gwo lapli, gwo bagay, menm si w wè gen dlo, epi l file l ale. Men lè l file l ale, yo mennen l jiske, m mennen dlo sa a, m pase avè li, pou l kapab rive jis la. Men lè dlo sa a rive la, kounye a m oblije pran l nan tiyo, avèk tib pa anba pou fè l pase anba tè a pou l al tonbe nan kanal la. E se la. Dèyè do miray sa, men tout dlo sa a pase anba tè, li pase anba pisin sa a k ap fouye la, e l al tonbe nan kanal la. Donk, tout sa yo se de bagay kòmsi m ta di w, tout sa yo se de vye kachiman, kachiman, kowosòl, labapen, kachiman, zaboka. Se de bagay, tout pyebwa ou wè la a, se de pyebwa ke m plante. Men kounye a, ou ale, li ret kanpe. Kontoun a lajan, li di w se lajan li ye sèlman. Li pa menm ou, li pa menm ba w dwa, se pa li se pa li la ba w ki nò. Afè mete men an. Bon, gen de moun ki konn vin la ki di gade misye, misye gen foli travayè, tout lajounen ap pase moun nan kaka. Gen nèg ki vin la lòt jou, li wè m ap koule yon pout la. 8 è di swa, m poko fin koule pout la. M di men fò m koule pout la pou ke demen si Dye ve m pa leve ladan l ankò. Epi misye te vin kote m, pwobableman l gon bagay li te bezwen pale avè m. Epi misye di, ap pase moun nan kaka tout lajounen, ap pede yon bwat beton nan men w, bagay sa yo. M te, epi m di misye, m wè, m konprann ou, men mwen menm, m pa ka kite misye fè m sa. M oblije travay, paske si m pa kole pout la vre, demen, li p ap kole. Ou konprann?